Gon bann medam k ap di mwen m pa ret ak gason, ou p ap janm gen mari. M pa pran lòd nan men gason, ou p ap janm gen mari. Mwen m pa kite gason betize avè m, w ap ret ka manman w. Mwen m se yon fanm ki dyanm. Pou w dyanm, ou pa oblije maledve. Nou konfonn dyanm, la dyanmte. Nou konfonn la dyanmte de la femme avèk la maledvesite fanm nan. M pa oblije maledve pou m dyanm. Lè w nan relasyon ak moun nan, w pa timoun, ou ka pale, ou ka diskite. Cheri, ou di l fè l konsa, men ann fè l konsa, non, konsa m ta renmen fè l. Ou ka diskite. E pa ke tout tan ou di w, wi mesye, non, e pa sa chèf la vle di. E wè. Wi tonton. Wi mesye Laurent. E pa sa m di. E madanm mwen la l konnen m pa konsa. Machè, legliz, lè w chèf la, ou pa menm bezwen di chèf, men w fè devwa chèf ou. Ou pran swen madanm nan, ou renmen madanm nan, ou pwoteje madanm nan. Legliz, lè w konsa, chèf ou a parèt fasil. Ou pa ka ap dòmi deyò ou chèf. Ou pa ka ba madanm nan matlòt ou chèf. Ou pa kapab bay kòb makèt ou chèf. Ou pa konn nimewo pye madanm nan ou pa chèf. La m gen zanmi, la m tèlman gen moun ki manifeste glwa, glwa, glwa. La m gen zanmi.